Nou prale dirèkteman nan LONA. Maten an la, nou pral geri bosko nou nan LONA. Nou pral bwè gwòg nou nan LONA. E paske nou aprann gen anpil deriv ki fèt anndan enstitisyon sa a. Pou moun ki pa konnen, kisa ONA ye? ONA se Ofis Nasyonal Asirans Vyeyès. Se sa ki rele ONA an Ayiti. Men, depi kèk tan, nèg yo pran ONA pou bwat koperativ yo. Se la yo koupe, se la yo rache. E se youn nan enstitisyon ki rann anpil nèg ak anpil fanm rich andedan peyi a. Te gen yon lòt pwogram ki ta pral pran nesans nan ONA. E pwogram sa a, se Doktè Reginald Boulos ki te inisyatè l e konseptè pwogram sa a. Ebyen pou pwogram sa a, ta pral genyen 770 milyon de goud ki deplase. E Youri Latortue, pou tèt pa l, te resevwa 70 milyon de goud. Albert Christian Claude Jean Louis, pou tèt pa l, te jwenn 222 milyon de goud pou Extra Market. E bawon sa, depi m di bawon, kanmenm m panse nou pral gen yon ide. Doktè Reginald Boulos, pou tèt pa l, ebyen, te resevwa 480 milyon de goud. Ansyen direktè ONA sa, Emmanuel Ménard, towo sa te prete 21 milyon de goud pou madanm li te kapab fè yon restoran ki rele Entre Nous. Kidonk, ti granmoun mwen yo, ti granmoun ki Klèsin mwen yo, ti granmoun ki Taba mwen yo, ti granmoun ki Site Solèy mwen yo, ti granmoun ki Simon Pele m yo, ti granmoun ki Matisan m yo, ti granmoun ki Vilaj de Dye m yo, lè nou grangou, monte nan restoran Entre Nous, al pran plezi nou, al manje bon ti pwason nou, manje bon ti bannann, al bwè ti gwòg nou. Paske lajan vyeyès nou, se la l ye, se nan men Albert Christian Claude Jean Louis, ki gen 222 milyon de goud. Mesye wo! Men lè yo di Ayiti a se yon peyi espesyal, se pa jwèt vre non. Ayiti a se yon bon peyi espesyal wi, mèdam, mèsye. N ap kontinye. Chesnel Pierre, le 26 me 2017, li te debloke 26 milyon de goud a rezon pou l te kapab fè yon fèt nan ONA, bouda Nini. Novanm 2018, Jovenel Moïse te voye mande Chesnel Pierre 250 milyon de goud pou afè manifestasyon peyi lòk. Depi anlè Chesnel Pierre te pran 15 milyon de goud. M dakò avè l. Joseph Lambert te prete 750 mil dola ameriken li menm. Lambert pa nan afè avèk goud la menm! Goud la l gen pwoblèm avè l, e nan dola l pran plezi l. Elvis te prete 800 milyon de goud. Elvis sa, pa gen moun ki tande pale de li, pa gen moun ki konnen si se yon chinwa, pa gen moun ki konnen si se yon brezilyen, pa gen moun ki konnen si se yon ajanten. E m pwomèt nou, m ap vin avèk foto Elvis sa sou tab Kafe Cho. N ap kontinye. Nèg Wouze yo. Nèg sa yo te prete 400 milyon de goud. Pou ki motif? M pa konnen. N ap kontinye, pèp ayisyen. De 2015 a 2019, gen 5 milya de goud ki te vòlè sou Chesnel Pierre. 5 milya de goud. 5 milya de goud. N ap kontinye, pèp ayisyen. Gen 2 milya de goud ki pase nan ONAFANM. E mwen menm jodi a m ap di sa klè. Toutotan kòb sa yo pa remèt, Nou fèk kare site non moun sa yo sou tab Kafe Cho. N ap pran poz, n ap tounen. Nou pral antre dirèkteman nan dosye Djemley Marc Jean Baptiste. Moun bò lakay towo sa rele l Ti Baba. E Djemley se ansyen direktè ona. Fò m di nou towo sa se yon nèg ki pa vle wè lajan ak je. Se yon nèg ki gen dwèt long. Se yon nèg ki gen pwen awousa. Depi lajan yon kote, Djemley parèt. Sa m ap di nou an, m trè serye ladann, se pa blag. Ebyen, an desanm 2021, Djemley Marc Jean Baptiste te debloke 14 milyon de goud pou direktris adjwent la te kapab dekore lona. Tande byen wi medam mesye. An desanm 2021, Djemley Marc Jean Baptiste te debloke 14 milyon de goud pou direktris adjwent lan te kapab pentire lona. Ti mare pa monte, ti mare pa desann. E nan menm desanm 2021 an, Djemley te debloke 23 milyon de goud pou menm direktris sa a pou fèt dè mè. Si yon manman te jwenn kado, se pandan m ap pale avè nou an la. Bouda Nini. Encore une nouvelle fois, Djemley debloke 23 millions de goud. Men, Djemley a sanble bon vòlè tou. Djemley a sanble yon bon vòlè. Le 4 décembre 2022, Djemley te debloke 15 millions de goud nan bwat manman l ak papa l ki se ona a. Pou yo te kapab pentire ona, ona rete konsa. E le pire c'est que, jodi a la a, medam mesye, antre anndan ona, n ap jwenn yon pakèt chèk falsifye e n ap jwenn yon pakèt dosye chire. Sa vin fè ke tout non nou sot site yo la, se kòmsi nèg sa yo pa dwe ona. M pa kache di nou sa, nou se yon bann mechan, nou se yon bann kriminèl, nou pa moun. Ale di yon nèg tankou Rony Celestin ki te prete 250 milyon de goud pou 40 an, operasyon an lanse pou l remèt lajan ona a. Ale di yon nèg tankou Narom Dorvil ki te prete 350 milyon de goud pou 40 an, operasyon lanse pou l remèt ona kòb sa a. Ale di yon fanm tankou Stéphanie Auguste ki te prete 250 milyon de goud pou 40 an, operasyon lanse pou l remèt kòb sa a. Tande byen wi medam mesye. Ale di yon nèg tankou Gracia Delva ki te prete 86 milyon de goud pou 30 an, di l operasyon lanse pou l remèt ona lajan sa a. Nou p ap pèdi lajan ona a. Menm jan nèg yo, jiskaprezan, nou poko wè ki kote, ebyen, lajan Petro Caribe nou an pase, medam mesye. Maten an, m deside fon ti pale avèk Ariel, avèk Rosemila, petit frère, e avèk SDP. Jodi a m deside denonse plan okipasyon ke Ariel gen pou pèp ayisyen an. Depi kèk tan, Ariel Henry a tout gouvènman l lan ap mande blan yon okipasyon. Malgre Ariel konnen ke gouvènman l lan pa lejitim. E yon sèl moun ki te kapab rann okipasyon sa posib, li rele Jovenel Moïse avèk palman an. Chak jou, Lè n tande bal ap chante, gè toupatou, y ap tire moun, y ap fè kidnapin, y ap kidnape direktè jeneral, y ap kidnape pwofesè. E, ebyen, se yon estrateji ke gouvènman anplwaye pou fè nèg yo fè dezòd, jis pou pwouve blan an ke peyi a li engouvènab. E se sèl okipasyon ki kapab fè peyi sa rale yon souf. Tande byen pèp ayisyen. E se sa k fè ke Ariel Henry angaje yon fanm tankou Rosemila Petit Frère pou jere tout baz yo pou li. Bay zam, bay lajan pou kreye enstabilite ki gen jodi a la. Pou kreye ensekirite ki gen jodi a la. E fò m di nou tou, wè fanm sa ki rele Rosemila Petit Frère la. Jodi a m pran responsablite pou m di l. Si G9 gen 4 patwon, Rosemila se youn ladan l. Si G9 gen 2 patwon, Rosemila se youn ladan l. Al mande Izo kiyès ki konn voye dè milyon de goud pou li chak mwa. Al mande yon nèg tankou Ti Lapli kiyès ki konn voye dè milyon de goud pou li chak mwa. Al mande baz krache dife kiyès ki konn voye dè milyon de goud pou li chak mwa. Al mande yon nèg tankou Babekyou kiyès ki konn voye dè milyon de goud pou li chak mwa. Y ap di w madan Ariel la, Ti Rozi, Rosemila. Fò m di nou, s on dam ki pa gen pwoblèm pou l manje sou menm tab avèk Ti Lapli. S on dam ki pa gen pwoblèm pou l manje sou menm tab avèk Babekyou. S on dam ki pa gen pwoblèm pou l manje sou menm tab avèk Izo. S on ti madanm ki renmen gang li. Ou konprann? Rosemila se youn nan moun ki pa ka viv san gang. Rosemila se youn nan moun li pa ka viv san gang. E si te gen bwason gang, Rosemila se sèl bwason li t ap konsome pou tout lavi l. Tèlman ti madanm sa renmen gang li. E m aprann ke Rosie gen ide e pou l ale nan eleksyon. Rosemila, e pa jodi a. E pa kounya la. Paske, yon fi ki rete k ap di konsa ke kote li ye jodi a, eskize wi, se ti po devan l ki mete l la. Erè ke nou te fè sou Michel Martelly a, nou p ap fè l jodi a Ti Rosie. Non m se Besley Le Sage King. Lòm pa pè chay. E jodi a pèp ayisyen m ap di nou sa. Fòk nou sispann vote fatra. Fòk nou sispann vote kowonpi. Fòk nou sispann vote dwòg dilè. Aprann gen rezistans. M konnen grangou pa dous. M konnen sa. Men jodi a, nou rive yon kote, fòk nou gen rezistans. M panse ke nouvèl Ayiti sa tout moun reve a, si nou pa gen rezistans pou n aprann soufri grangou, pou n aprann kenbe kè, pou nou sispann vann diyite nou. M ap di nou sa trè klè jodi a. Fòk nou pran responsablite nou anndan geto yo. Moun Lasalin mwen yo, pran responsablite nou. Moun Tabar yo, pran responsablite nou. Moun Gonayiv yo, pran responsablite nou. Moun Matisan yo, pran responsablite nou. Moun Vilaj de Dye yo, pran responsablite nou. Moun Tibwa yo, pran responsablite nou. Moun Dèlma, pran responsablite nou. Paske libète a, se pa moun ki ba ou l, se pran w pran l. Nou pa ka kite peyi a nan men yon ti gwoup kriminèl, nan men yon ti gwoup asasen k ap koupe rache, epi nou menm pou n ap soufri. Mwen m di nou sa trè, m ap di nou sa jodi a. Lè nou grangou, ale nan Extra Market. Paske Albert gen 222 milyon de goud nan men l. Ale la ti granmoun mwen yo, ale la pèp ayisyen, al pran plezi nou. Se sa m di mwen menm. Paske lajan nou yo, e nan men vagabon sa yo li ye. Nan men nèg tankou Doktè Reginald Boulos, nan men Dib, nan men Bosan, nan men Akra, e nan men vagabon sa yo li ye. Nan men Rony Celestin, dwòg dilè, jodi a ki vin mawon isi a la an Repiblik Dominikèn. E nan men vagabon sa yo lajan yo ye. E Rosemila, peti frè. Se youn nan fanm ki pwisan anpil nan moman an. Rosemila, se li menm ki revoke, li menm ki ranplase. Se li menm ki revoke, se li menm ki ranplase. E jodi a, al mande Ariel Henry kiyès ki te fè ke kanaval la fèt ane sa a. Si l pa odasye, l ap di w Rosemila. Al mande Ariel Henry, premye janvye, Premye janvye, ki moun ki te fè l ale sou Channmas? Si l pa odasye, l ap di w Rosemila. Kidonk, Rosemila, m ap di w sa maten an. Se pa paske ou se manman je nèf pou panse ke on bon jou tankou jodi a, ou pral annik parèt epi ou pral senatè, w ap depite, w ap minis. M pa konnen. Non! Rosemila, detwonpe w. Detwonpe w. Jodi a fòk peyi a rale yon souf. E m panse ke nou fè tout eksperyans nou te gen pou n te fè. Nou pran kaka kleren, nou pran malandren, nou pran tout tip de moun. Jodi a, m panse ke lajenès gen plas li. Lajenès gen plas li. E Ariel Henry, m ap di w sa trè klè. Lamitye, m wè kou a frè m. Lamitye, m wè kou a frè m. Wè plan sa, li p ap pase zanmi m. Mwen t kwè nan sa m ap di w la. E jodi a, pèp ayisyen, tout sa nou wè k ap pase anndan peyi a, se pa anyen non. Se jis Ariel Henry bezwen pou blan vin okipe nou. Malgre li konnen ke gouvènman l lan, li pa lejitim. E jodi a m ap di nou sa. Jodi a m ap di nou sa. Kòman fè ke yon nèg k ap pran desizyon nan yon peyi pou se André Michel? André Michel pa ka deside nan peyi a. M p ap dakò avè nou non pèp ayisyen. André Michel pa ka deside nan peyi Dayiti. André Michel pa yon egzanp. André Michel son visye. Tout moun konnen l. E jodi a m panse ke pèp ayisyen, li lè, li tan pou nou bay kowonpi sa yo on leson. Wi, jodi a m konnen, anpil nan nou reve al kay Biden. M konprann, m dakò. Men jodi a tou, ale kay Biden nan, sa antre nan estrateji nèg yo tou wi. Ou pa poze tèt ou kesyon? Depi kilè Ayisyen te, depi kilè, je m'excuse, depi kilè Ameriken te renmen Ayisyen konsa? Poze tèt ou kesyon sa. Depi kilè Ameriken te renmen Ayisyen konsa? Pèp ayisyen an, kale je nou. Si nou pa kale je nou, y ap kale l pou nou. Si nou pa kale je nou, y ap kale l pou nou. E lè yo kale l, yo kòmanse kale l wi, yo kòmanse kale l. Pita va pi tris. Pita va pi tris. Nou fè listwa. Ariel Henry pa yon merd. Nou ka jete Ariel Henry. Nou ka voye Ariel Henry ale. Depi gen volonte. Depi gen tèt ansanm. Men pa pran ti visye sa yo m ap gade la non. Nenel Cassy, André Michel, konprann? Evalière Beauplan. Non. Non, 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 non. Se nou k pou pran responsablite nou anndan geto yo. Pou nou fè yon soulèvman jeneral pou nou jete Ariel Henry. N ap pran yon ti kout poz, n ap retounen ankò.